Desanm 2018, m ap site Garcia Delva, misye pran yon chèk nan ministè de la kilti sou non òganizasyon an 2 tranch, 2.5 milyon, 2.5 milyon, li mete l sou biznis li ki se National Security oubyen Le National, konpayi sekirite ke l genyen. Sa a, pa gen ankèt ki ka fèt sou sa? Mesye, ban m di nou yon ti pawòl. M ap redi l. E m vle chak grenn moun ki la tande l. Nou te anpil ki te chwazi pa t al vote nan eleksyon paske nou pa t kwè nan kesyon bannann mi phtk. 590 mil moun sou yon total de 6 milyon de sitwayen a laj de vote, 590 mil moun te kwè ke bannann nan te ka bay rezilta. Men, prè de 5, plis de 5 milyon de sitwayen ki te gen laj pou vote te chwazi pa antre nan bannann nan. Dan 590 mil moun sa yo, y avè Youri Latortue, Evans Paul e Joseph Lambert ki te kwè nan Jovenel yo a, ke misye se te yon sovè, li te ka vin fè yon bagay. Ojoudwi, plis de 500 milyon de sitwayen avè rezon, piske yo pa t kwè. E de fèt, jodi a, rezon yo klè nan men yo. Radio Mega. Il n'y a pas une explication que ni Lambert ka ban m, ni Youri ka ban m, ni Evans Paul ka ban m sou poukisa yo te fè chwa sa, ni Gabriel Fortuné ka ban m poukisa yo te fè chwa sa. E ke jodi a, avèk une aisance, une facilité, nèg la vin di m li nan opozisyon. Je ne comprends pas. Regarde maintenant, regarde maintenant, toi-même qui m'écoutes. Oubyen, vous-même qui m'écoutez ce soir, gad nan pwofil mwen an pou n wè Youri Latortue k ap mete chap sou Jovenel. E! Nous sommes en 2017, janvier 2017, Guerrier Henry, animateur de menm emisyon sa yo rele Boukante Lapawòl, 8 è, 10 è, sur Signal FM. Lè n ap poze kesyon ICREF lan, monchè alepòk Youri Latortue te nan game, te anndan trip Jovenel. Li pa t ka di anyen paske petèt li te nan vant Jovenel. Jodi an, li di Jovenel tout kalite bagay. Jovenel pa la bandi, Jovenel pa la eksetera. Men nan dosye ICREF la, il était un saint. Blòf la gon limit. Jodi an, Jovenel est un incompétent avéré, cru. Nou wè l kite moun soti nan lari. Mwen vle jèn gason, jèn fanm eksplike sitiyasyon difisil ke y ap travèse depi 2 zan edmi. Je permets dan emisyon sa a, Jean Charles Moïse, pa egzanp, pale. Paske se vre ke l gen de relasyon avèk Jovenel, men m ba l kredi a kòm yon nèg ki ka pale. Paske li te klèman bay pozisyon l. Men sèt istwa de nèg genyen dil ke w te gen a de moun, dil yo pa mache jodi a w ap vin konprann Reny an mèt e senyè la, negatif, sa pa ladan l. Li pa ka konsa. E m ap di sa, se vre ke m site de non moun alèz, m site de non. Chak moun gen dwa de repons. Men nou pa ka fè peyi a sa pou n vin pase pou pi bon. Et je demande ce soir à mes auditeurs, m pa mande nou pou n rele, men gon grenn bagay nou ka fè, kòm mwen fè yon pwopozisyon li pa mache, ann bay, ann bay, sa n panse si n ta mete Youri prezidan de la repiblik oubyen Evens Paul oubyen Lambert oubyen Nenel Cassy? Mwen menm, m prèske pèdi 2 zan edmi. 2 zan edmi de antrepriz ou ki pa ka mache, ti biznis ou. M fèk fèmen yon biznis nan sid la. M ap vann moto nan sid, m pa kapab paske moto m yo pa ka sot Pòtoprens pou y al nan sid. M pa kapab. Pou yon ane, m vann 58 moto. Nòmalman, m te sipoze vann 120 motosiklèt. M pa kapab. Paske vil Okay fè prèske de tanzantan vil la bloke. De tanzantan w ap fèmen biznis ou paske e nèg ou gen k ap travay avèk ou yo, se pa de jounalye, se pa pa jou w peye yo, se pa yon bòs mason w ap k ap vann jounen. Nèg la gon salè mansyèl. Kit ou ouvè, kit ou pa ouvè, fò w peye l. Donk m pa ka kenbe. Enstabilite a deranje m mwen menm kòm sitwayen. Sa vle di m pèdi dezan edmi. M pa ka kontinye pèdi dezan an. Men yon nèg ki te pa egzanp fin fè tout bè w epi jodi a w kanpe la a, pa fè popilasyon kwè ke w se sen. Pandan n ap pase pran Jovenel Moïse, fò n tou pran sa yo tou. Sou kesyon bay lajan, nous sommes en mai 2012. Laurent Salvador Lamothe, kite m repete Steven Benoît, ki di klèman ke Laurent te ranpli yon sèl kondisyon, laj la sèlman. N'empêche que, n'empêche que, Evalière Beauplan, Youri Latortue, Joseph Lambert, Nenel Cassy, Ana Cassy Jean Hector pou m site sa yo sèlman, yo tout te vote Laurent Lamothe, bay Laurent Lamothe vòt la. Paralèlman, Jean Charles Moïse, Pierre Francky Exius, e Bien-Aimé, Annick Joseph, moun sa yo te kite sal la paske yo te di Laurent Lamothe pa t ranpli kondisyon. Tout moun sonje konbyen kòb Evalière Beauplan te gen nan men l? Konbyen kòb Nenel Cassy te genyen? Konbyen kòb Youri te genyen? Konbyen kòb Lambert te genyen? Konbyen kòb Anacassis te genyen? Anacassis di klèman, tout moun te awoze. Radio Mega. Jodi a, dans l'histoire de Fritz William Michel, on parle de 100 000 dollars US par tête de bétail, entre guillemets. Nèg kounye a yo pran lajan jisteman paske se te yon pratik aplike, adopte pa de senatè ki te konn fonksyone anvan. Menm ekip sa jodi an k ap rele anmwey, gen nèg k ap vòlè lajan, pratik la se nou k demare l rive jiske la. E si n pa t gen konpòteman sa a, afè ap pran lajan nan men premye minis pou n mete yo, jodi a n pa t la. Steven Benoît, pou anpil moun petèt ki konnen l, di l li gen defo pa l. Men jodi a n ka rekonèt ke c'est un citoyen extraordinaire. M pa ka di l onèt, men c'est un citoyen extraordinaire e l fè prèv li deja. Mwen menm, mikwo Boukante Lapawòl ap ouvri pou jèn fanm, jèn gason ki pa fin fè tout richès yo nan kesyon koripsyon, nan bras an veux-tu en voilà. Mikwo a ap ouvè pou tout moun k ap soufri jodi a depi 2 zan edmi ke pouvwa sa la li pa ka delivre. Men pa de moun sa yo. Pa de moun sa yo. Non sèlman yo fè lajan, sa k ap antre nan palè, rantre nan palè, sa k ap antre nan primati, rantre nan primati, epi n konfòtab. E ke jodi a, nou alèz pou n fè on, pou n pase on pèp nan tenten. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. E se nan mouvman bay manti a jisteman ki fè ke gen anpil nèg jodi a ki gen pwoblèm pati. Mwen pale avèk on moun nan pi wo nivo ki di m ke ojodwi, pa egzanp, gen de nèg nan palman an viz, ki pa gen viza ditou, ki petèt te achte bèl mezon nan Boca Raton et autres, men jodi a ki pa ka rive Boca Raton. Paske y al prezante de fo dokiman pou di ke gen de moun ki gen gwo lajan nan de bank, lè y al konfime se fo. Nou pa ka kontinye nan manti. Politik pa ka fèt nan manti. Nou pa ka, ou wè mwen, mwen jire, m di tèt mwen sa, monchè evite bay manti. Dènyèman, m gon enfòmasyon ki soti nan pòs Pyero. M bay enfòmasyon paske te gen plizyè moun ki rele m. Lè m tande enspektè komisarya Machan an, David Edrène ke n salye, li di m, monchè Henry, enfòmasyon w bay la pa sa. Onètman sa deranje m. Mwen sèlman pèdi yon fraz ladan l. Dezyèm enfòmasyon, m sonje gen yon polisye ki te mouri, nèg yo vin voye yon imaj ban mwen. Nèg ki voye imaj la, se yon chèf de gang ki voye l. Ki di m Henry men nan kisa misye mouri. Se apre m ap vin konprann ke nèg yo ki fin tiye misye makiye bagay la e yo endui m an erè. De bagay sa yo deranje m. E m sonje piblikman ke m te, sa deranje m. E chak jou m rele enspektè Edren, David Edren, pou m di misye, monchè, li te di. Lè w di yon bagay ki pa sa nan mikwo, ou pote fado a jiskaske petèt ou swa ou pa nan mikwo ankò oubyen ou rete anba tè. Men poukisa yon nèg deside bay manti sou yon moun? Zo Krèy, senatè Zo Krèy te di nan yon radyo, nan radyo ke l genyen, on parle de Zo Krèy, misye di m vyole yon timoun 16 an. Fè politik la byen, pa bay manti mon frère. Isit nèg bay manti. E jodi an, Youri Latortue twouve l nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman delikat. Lè Fritz William Michel di misye, ou di gon chèk, men nimewo chèk la, 31 milyon, fò w bay nimewo a. M pa pral antre nan detay paske m pa mennen ankèt sou Fritz William Michel. Men li di, ou kanpe nan radyo ou di misye gon chèk 31 milyon, men nimewo chèk la, e nimewo w bay chèk la e pa vre. Ou pa ka fè sa. Kounya, nou tout di n pa nan Fritz William Michel. Bon, misye di konsa, piske w di gon chèk 31 milyon, misye di w prezante kopi chèk la, l ap bay demisyon l. Bon, fin prezante l epi misye bay demisyon l rapid. Bon, ann rezoud pwoblèm nan. Ann tou fòse misye demisyone. N ap fòse l demisyone jisteman, non sèlman paske w ap bay chèk la, men pou tout lòbèy k ap di ke misye bay lajan agoch adwat la. Men Youri bay chèk la. Bay kopi chèk la. Sinon ke w fè silans paske sa rive deja ke w di de bagay ki pa kòrèk. E ou konn de kisa m ap pale. Le constat est clair. E m mande chak sitwayen k ap koute n la, èske nou vle kontinye avèk pouvwa sa a? Si m ouvè mikwo n ap di m non. Men kounye a, ki fòmil pou n debarase peyi a une fois pour toutes de phtk a? Èske n gen fòmil lan? Men pa moun sa yo paske ou pa bezwen pè. Cette histoire de moun sa yo k ap vini se la gestion de la corruption. Tout moun sa yo ou wè k ap vin monte la, vin bezwen pale pou pèp manti, se fo! Se fo. Kwè m se fo. Mwen kwè m se fo. Yo pa gen anyen kòm kredibilite. E m te di l, m ap redi l, gen nèg k ap pale de nèg ki bon nan palman an, m ap reprann. M ap reprann ankò. Ou wè nan palman an k ap ki la a, pou mwen pa gen okenn moun ki kòrèk. M klè sou kesyon sa. E si nou pa degaje n, nou menm pèsonèlman, n met ansanm pou n soti nan twou ke n ye la, pèsòn moun p ap retire n ladan l. Alo, bonswa. Bonswa. Kouman w ye Gabriel Fortuné? Bon, nou la. Gabriel Fortuné, e ban m tou di w sa nan emisyon aswè a, e ou te e depite, senatè, delege departemantal, majistra Okay, e pwòch pouvwa, dayè ou se yon eyan dwa de se pouvwa, e mwen di pèmèt tèt mwen ke se dènyè fwa ke m resevwa yon nèg ki te anndan politik deja, paske nou fin bay tout ji nou, mwen konstate ke e nou youn pa bay rezilta nan gwoup nèg politisyen kounye a yo, e Boukante Lapawòl deside kòmsi ale vè dotre jèn. Sa vle di ke aswè a, nou pral fè yon entèvyou la ki vle di egzakteman sa l vle di a, nou pral fè yon entèvyou pou ke nou kapab gade peyi an, men definitivman nou pral chache lajenès ki pou pran peyi an men, paske sa rive anpil fwa ke nou endui nou an erè, notamman ou menm pa egzanp sou foug ke m wè w te genyen, mwen wè Gabriel Fortuné dan plizyè rejyon anndan peyi a, nan gran nò peyi a, k ap mande moun vote Jovenel Moïse, vote bannann nan, dezan edmi, sitiyasyon moun yo vin pi mal. Gabriel Fortuné, dezan aprè, ou menm ki te mande moun vote bannann nan, men nan ki sa n ye la a, si m ap pran mo a tekstyèlman, men nan ki, li di wi, men c'est un mot créole, men nan ki lòbèy nou ye la jodi an, e ou se youn nan moun ki fouye n la a, Gabriel Fortuné. Est-ce que ce soir, nou pral pale de remò, de regrè, oubyen ou anvi mande moun yo eskiz pou sa ke moun yo ap sibi jodi a. Rebonswa Gabriel Fortuné. Boukanté lapawòl. Bonswa Guerrier, m t ap swiv ou avèk anpil atansyon nan yon entwodiksyon m pa kapab di trè di, men trè pwenti, e ki reflete la situation actuelle du pays, c'est que nou gen anviwon 13 milyon dabitan k ap viv dans l'angoisse, dans l'amertume, e ki pa konnen à quel saint se vouer. Donk m prè pou mwen reponn a tout kesyon, e pa gen de kesyon tabou. M ap reponn avèk kè mwen. E kòm ou mande m èske gen regrè, pa gen regrè. M asime ma responsabilité. E m te fè kanpay prezidan Jovenel. M pa regrèt ke m te fè l, m asime. An menm tan, m konstate, menm jan avèk tout sitwayen, e tout sitwayen ki respekte tèt yo, ki gen konsyans, ke nou nan yon sitiyasyon vrèman ekstrèmeman difisil e ke sa egzije, mwen di byen egzije de gran sakrifis e pou nou sòti. E men gen de bagay m ap di. Nou nan yon fen de sistèm. Nou nan yon fen de sik. E malerezman, se prezidan Jovenel ki vin asime l san eksperyans de pouvwa, san eksperyans de lavi politik e avèk yon eritaj trè lou. Malerezman, li pa su fòje yon ekip pou fè fas a se defi. E jodi a, se pa akile X oubyen Y, se gade reyalite an fas e reponn a la kesyon que faire. E jodi a, se nou k pou chanje peyi a. Bon, ou vini avèk yon vokab la jenès, m dakò, men se yon konsèp ki galvode, se yon konsèp ke ki se de yon antite ke yo eksplwate o bezwen, sitou nan moman sa yo. M panse fò nou pran bokou de prekosyon, e paske lè n di la jenès ayisyèn jodi a, se jenerasyon pòs Duvalier ki wè sèlman de betiz, malerezman ankò, se yon jenerasyon pa nou an k responsab. Transmisyon an pa janm fèt, yon transmisyon objektiv, pa janm gen relasyon vrèman objektiv ant jenerasyon pa nou an e yo menm jodi a k ap grandi depi aprè Duvalier nan kondisyon ke n konnen an. Fò n pran anpil prekosyon paske sèt jenès, si n, menm si m pa gen statistik yo klè devan m la, an grann pati tou, li vote Michel Martelly, li vote eksetera, li vote eksetera. Donk fò nou pran prekosyon pou n pa tonbe nan plis lòbèy, jan nou di a, tèt frèt, ki sa k pou fèt jodi a. Gabriel Fortuné, bon, nou pral eseye gade. Jodi a la, 2 zan aprè, 2 zan edmi aprè, kouman w wè administrasyon Jovenel Moïse lan? Kouman w wè zanmi, frè, ke w t ap mande moun vote a? Ki lekti w, sa w gade 2 zan edmi aprè le constat? Boukanté lapawòl. Bon, le constat est affligeant. Se yon bagay trè difisil a dekri, se n ap viv sa n ap viv a. E le premye responsab, se le prezidan de la Repiblik, se prezidan an. Se li ki o timon dè zafè, se le chèf de leta, e nou pa bezwen pase pa kat chemen, li responsab. M t ap pale de yon sistèm, e m kwè sistèm ke nou ladan, m ap di de bagay sou li, se nou nan yon sistèm sou le plan ekonomik ki domine an grann pati pa yon ekonomi denpòtasyon, ke de politisyen e de manm di sektè prive, yo menm yo gen kontwòl kesyon sa a, e ki santre otou de la dwàn, de la kontrebann, eksetera. E dezyèm eleman, se ke se menm eleman politisyen e mentnan òm dafè, sa m rele la mafya deta tradisyonèl la, yo kaptire Leta. E si w li de dènye liv Fritz Jean yo, m kwè se youn nan tèm ke l itilize, la capture de l'État. Donk, jodi a, Leta k pou ta o sèvis de popilasyon an, li priz an otaj. E jodi a, tout repons ki pou pote Nan sitiyasyon ke pèp la ap viv la, ke popilasyon ap viv, il faut libérer l'État. Radio Mega. Fò nou libere Leta. E prezidan an, li gen responsabilite nan sa. Fò nou libere Leta. Leta pri an otaj pa dè politisyen e pa dè zòm dafè. E li fèt, kòm mwen di w, otou de dwàn, de kontrebann. E mentnan lè zantrepriz de Leta ki likide, se pa ekip sa a non ki likide lè zantrepriz de Leta. Men mentnan, hein, yo vin likide lòt bagay, yo vin anplifye sitiyasyon an. Jodi a gen operasyon ki pou fèt pa lapopilasyon pou nou wè kouman nou kapab libere Leta sa a, enstriman sa a ki fondamantal, ki endispansab pou w kapab fè fas a tout pwoblèm yo etap pa etap. E tan osi lontan ke nou pa libere Leta, hein, donk mentnan nou p ap kapab sòti. E pou se fè, mwen kwè ke prezidan de la Repiblik la pa kapab libere Leta pou kont li, e paske li lye kèlke pa a kesyon sa a. Non, kounye a, montre n, montre n kijan Jovenel Moïse lye a. Montre n sa. Non. Li lye, gen dè zòm dafè ki te finanse la kanpay di prezidan de la Repiblik, aprè 2 zan edmi, yo pa janm fin touche. Kominikasyon ap pase mal, Gabriel Fortuné. Kominikasyon ap pase mal. Ou pa ka chanje de pozisyon? Wi. Wi. Ok. Mwen di, le président de la République, li gen gran responsabilite dan tou sa. Gen dè zòm dafè ki te finanse la kanpay di prezidan. E gen dè zòm dafè ki gen menmiz su dè enstitisyon di peyi, pa egzanp, le parlement de la République d'Haïti. Mentnan, yo pa janm fin touche. Yo pa janm fin touche. Yo pran peyi a an otaj, yo pran kès Leta an otaj, yo gen kontwòl ministè finans, yo gen kontwòl ministè planifikasyon, yo gen kontwòl sou Kou siperyè dè kont, e yo fè sa yo vle nan peyi a. E èske èske ou pa ka èske ou pa ka èske nou pa ta ka tou pandan entèvyou aswè a tou idantifye moun sa yo omwen peyi an sosyete a ka konnen nèg òm dafè fanm dafè sa yo? Non. Lis la pa two long, men sa m ap pale a, tout moun konnen l, le Palè Nasyonal konnen l, la Primati konnen l, tout moun konnen l. Dayè, sou lè rezo sosyo, gen dè revelasyon ki fèt, yo di dè choz ke tout moun konnen. Donk, jodi a, ki pwoblèm ki genyen? Leta pa gen resous pou l fè fas a responsablite l. Kote resous yo ye? Resous yo nan men yon ti gwoup mafye. W ap pase mal, Gabriel Fortuné, Gabriel Fortuné, chache yon bon pozisyon. W ap byen pale la, men chache yon bon pozisyon non. Radio Mega. Alo. Ça va mieux maintenant? Wi, ok, ok, ok. Ok. Mwen di, li klèman, Leta ayisyen pa gen kapasite, li pa gen resous sifizant pou l fè fas a sè responsablite. Le président de la République, li pa genyen mwayen de sa vision, de ses ambitions. Men, il est responsable. Il doit avoir le courage. Jodi a fòk misye gen kouraj pou l konnen gen de bagay ki pou rapatriye. Si, pa egzanp, jodi a gen. Woy, kominikasyon difisil. Dwàn ayisyen. Alo? Wi, wi, n ap koute w. Wi. Nou bezwen 150 milyon dola nan men Taywann, trè byen, an tèm de kowoperasyon. Men si n mete minimalman lòd nan dwàn ayisyen, n ap jwenn 300 milyon, n ap jwenn 400 milyon. Donk prezidan gen, fòk li gen le kouraj jodi a. Jodi a m pa pral batay a Beauplan, m pa pral batay a Youri, m pa pral batay avèk Aristide. Hein? Non, se pa la pwoblèm nan. E se lè w ap pale de jenès fò w byen konprann sa k rive la. Hum? Fò w byen konprann sa k rive la. Ou gen sa nou rele les ressources de l'Etat, li kontwole pa yon minorite mafyez de politisyen e d'hommes d'affaires e nou menm ki o pouvwa nou se de lach malgre nou konesans de sa, nou kite pèp la ap soufri, nou pa libere leta pou ke resous sa yo nou mete yo a la dispozisyon de la popilasyon. Sa se li vrè pwoblèm nan. Epi mentnan spektak ou wè ki nan paleman n ap batay antre nou, n ap batay N ap vin, n ap, Gabriel Fortuné, n ap vin sou paleman paske mwen konnen ou te ansyen. Non, n ap vin sou paleman, n ap vin sou paleman. Ann rete la, gade. Gon bagay enteresan w di la. Gon bagay enteresan w di la. Ou di nou menm nan leta a, nou se de lach. Eske jodi an Gabriel Fortuné, menm jan avè m, ou rekonèt e admèt ke le président de la République Jovenel Moïse, misye se yon lach? Èske ou admèt sa? Mwen, o depa, m konnen l, men èske ou menm ki se zanmi l, pwòch li, èske finalman ou admèt e konprann ke misye se yon lach? Boukante lapawòl. Wi, le président de la République, li se yon lach, paske lekti ke m fè a, li fè l tou. Li fè l, li wè l. Prezidan pa yon enbesil. E pou kiyès ki pou premye metrize estatistik peyi a, resous peyi a? Se le président de la République, se le gouvernement. Hein? Olye m di prezidan an konplis, m prefere di l se yon lach. Hein? Èske lachte sa a se pa an fonksyon de konplisite anteryè ke l te genyen? Non, ekoute, alò, se pa sou Jovenel kesyon sa yo kòmanse. Yo pa kòmanse sou Jovenel. Mentnan, yo pa t wè yo sifizamman sou Martelly, yo pa t wè yo sifizamman sou Preval, paske te gen Petro Caribe ki t ap awoze un peu partout. Se pa t yon bòn gouvènans ki te genyen. Prezidan Preval arive fè memwa l, fè manda li gras a la MINUSTAH, gras a Petro Caribe. Prezidan Martelly arive fè manda li dans les mêmes conditions. La diferans avèk prezidan Jovenel, prezidan Jovenel pa jwenn yon èd entènasyonal enteresan, li pa jwenn Petro Caribe, etc. Men mentnan, l'action, le discours, le discours de campagne de prezidan Jovenel, les promesses et la volonté li te afiche pou ke sa chanje gradyèlman, aprè 2 zan edmi nou pa jwenn li, oubyen gen lachte, oubyen gen konplisite, e se ki inadmisib pou mwen jodi a. Jodi a, si w pran konba a, ou mete l ant mentnan des groupes de sénateurs esklav ki travay pou lè mèt, mentnan yo ba yo.